Iteratif. Aspè pwospektif. Ann ale, aspè pwospektif. Aspè pwospektif. Ale, katriyèm aspè, aspè pwospektif. Se lè aksyon. Nou menm liseyen, donk nou vrèman apresye jès la paske nou te gen kèk lakin nan sèten matyè, donk e Kanada ouvri pòt li pou nou, donk li ap konble lakin yo pou nou, nou apresye jès sa anpil. Nou wè ministè a kanmenm l ap leve pye li paske semèn pwochèn li envite nou lan yon ratrapaj. Men kòm Kanado gentan pran devan, nou te pran sa a kè paske Kanado kapab se yon etranje li ye pou nou, donk nou gentan pran sa a kè, nou mache nan lojik Kanado a, men n ap tann ministè la kanmenm. Aktivite a trè byen pou mwen paske gen de bagay mwen pa t konprann, kounye la mwen vin konprann enpe. Kounye la, chak, pandan yo fè aktivite a la, m oblije ap vini nan lekòl mwen, m pa t jwenn, m te konn pa jwenn pwofesè. Mwen lekòl lise Fritz Pierre Louis, bay manifestasyon t ap bay pwoblèm. Kounye a la aktivite sa yo fè a, li vin bon pou mwen, li vin bon pou tout elèv k ap travay, elèv e nevyèm a filo. Paske gen pwofesè ki vin fè kou la, gen anpil bagay m pa t konprann. Mwen vin konprann enpe de bagay. Wi, m di m konprann. Paske lè m te nan lekòl la, si yon pwofesè ap fè kou nan kouri, m vin pa konprann enpe bagay. Kounye a la m vin konprann enpe. Tèt sa, m pa ta mande Bondye pou m ta rate yon jou, pou m te ka vini chak jou pou m vin pran kou yo. Non, e pa plis sa non. Men, aprè midi, lè m nan lise a, nan aprè midi a, ki pa bon pou mwen, paske lè gon bagay k ap fèt, yon deblozay k ap fèt, aprè midi li vin fè. Otorite yo manke prensip, yo manke prensip nan sans sa. Yo te sipoze pran l an men, domaj, yo pa pran l an men, men yo gon lòt ki anmase l, ki wè l enpòtan, ki pran l kanmenm. Kolèj Kanado a vrèman bèl anpil, aktivite a vrèman bèl. Se yon fyète pou mwen tou, paske ke elèv liseyen yo te vin la, yo te vin fè dezòd, men malerezman ke m pa t ladan tou. Men vrèman, lè m te vle vini, m te santi m wont, paske m se yon liseyen tou. Donk, m reziye m ke m reziye m mwen vini, paske m pa vle avni Fritz Pierre Louis an gate. Tout pwofesè yo anfòm e tout pwofesè yo de byen e sitou yo fò. Mèsi.